Fanmi m yo, kouman nou ye? Lòt jou mwen gon anmèdeman ki pran mwen, m di bon, te m al fè yon ti chanjman lan salon an. Kounye a la, m ap rale mèb yo, mete sou kote pou m ka reranje yo. Bon, la m kite travay la m ap fè, konpa bon lan kò m la, m tonbe danse. Bon, apre sa, m kontinye travay la. Tab sa a twò lou pou mwen, m rele Papi vin ede mwen. Depi w wè se kòve sa yo m ap fè, Papi pa vle parèt menm. Kounye a la, l vin ede mwen, m leve tab la. Bon, nou retire sou wòg la la. Kounye a la, lide m di mwen, chanje chèz yo plas. Bon, m retire li, m rale wòg la. Lide m di m mete l nan mitan salon an pou wòg la tonbe egzakteman anba limyè ki lan plafon an. Ok, gon vantilatè lan plafon an. Se sa m pran kòm gid. Kounye a la, m ape ranje bagay yo. Sa m fè, m fè Papi vin ede m mete tab la bak lan mitan tapi a la, pou m kapab, lè m ap fè vire yo, pou tapi a pa move, pou l pa deplase. Kounye a la, m ap mezire tout bagay, paske m vle pou tab la egzakteman lan mitan wòg la. Bon, nou fè sa. Kounye a la, m deside pran gwo sofa a, m chanje l bò. Paske m ta renmen ke lè m ap gade televizyon, m sou yon sofa ki pi gwo. Alò, sa se te plan sa. Kounye a la, m vire sofa. M pase ti vacuum mwen an la a, nan dèyè kot sofa te ye a. Kounye a, m vire lòt ti love seat. Chèz sa a ki pi piti a, m mete l nan plas kote gwo sofa a te ye a. Men, si kote lè w ap fè yon bagay, ou sispèk sa w fè a pa bon, wi. Men w ap pran yon chans kanmenm, w ap gade pou w wè ki sa l pral bay. Lè m gade m wè l pa bon, m di, mouvman sa a pa bon. Kout kreyon sa a pa bon. Kounye a la, m vire l plas. M di m ap kite sofa a kote l te ye a. Ok? Men, m p ap kite l kole lan mi an. M va deplase li. Men m ap gade pou m wè. Alò, e la l te ye deja, wi. Men, m pa renmen fenomèn kole lan mi an. M di, bon, pou l ka gen yon lòt look, n ap gade pou n wè. Kounye a la, m pran chèz sa a la, mwen mete l nan plas sa a. Alò, lè w lan kizin nan, w ap gade do l. Kounye a la, m retire sofa a ki te kole lan mi an. M avanse l pi pre tab la, ou konprann. Epi, n ap gade toujou. Atan, m ap monte desann. Kounye a la, m te gen yon console table. Mwen retire l lan pa pòt la kote l te ye a. Mwen mete l kounye a dèyè sofa a. Ayayayayayayay. Tèt chaje, madanm. Alò, sa ki vin pase, dèfwa, ou ta renmen fè yon ti chanjman, men w pa vle al nan depanse lajan pou fè chanjman. Alò, sa w fè, sa w gen deja yo, ou konprann, ou yon ti jan vire yo la, chanje yo plas, konsa l ap ba w yon nouvo look, san ke ou pa bezwen ale depanse lajan. E lè depanse lajan gen lè li. Bon, kounye a chèz sa la, m mete l devan la, ou konprann, men m pa fin tèlman renmen l la non. Paske m pa ta vle gen anyen ki anfas fireplace la. Ou konprann? Men, kòm m poko gen kote pou m al met chèz sa, m poko gen kouray monte anlè avèk li, alò m depoze l la. Alò, men rezilta final la la. Ou konprann? M wè l pa mal. Alò, nou va ban m opinyon pa nou. Tèt chaje, madanm. Alò, se konsa. Ou fè yon ti chanjman, ou mete de twa ti limyè, ou wè m mete yon ti limyè dèyè a la, epi n ap kenbe men avè l toujou ann atandan ke nou fè yon lòt chanjman. Ok? Men ni. Alò m pa vle, m pa renmen kote l fireplace la, m pa wè l la, l bare li lè m chita sou lòt chèz la. Alò evantyèlman m pral retire chèz sa la, men fò m jwenn kote m mete l anvan. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete ke nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Si w poko fè sa, abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Bye bye tout moun!